Kafe Kreyòl Magazine. Ito Beats, baby. Ito Beats, baby. Sot pote w kounye a, pote m. Hein? Pote m. Ah non, m gen, ah cheri, m gen kranp nan do, bebe. M gen kranp nan do. Ou soti pou kraze m. Ah wi. Ou soti pou kraze m. Lòt kote, ou gen son. Malpougra, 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 malpougra. Ah non, nou ya. Desann zam nan. Desann, desann, desann. Pa nan avèk sa. Ay, kòlèg mwen. Se kontantman, wi. Ay, zanmi m. Sitwayen m nan. Kòman sa li ye? Men nou la n ap lite. Mezanmi, ou mache lib konsa. Ah bon, ou konn tout bagay. Ah, m avèk. Bon, m byen kontan, m byen kontan. Ou gen moun si toutfwa yo ta vle fè yon bagay sou ou. Ay, kòlèg mwen, ay, zanmi m. Oparavan, l pa t konprann travay la. Ok? Men aprè, l vin konprann mwen. E chak moun mwen, e tanzantan tou, depi m kontre avè l, m mouye mèch li. Wi, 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 sa pou di sa, wè pye a bon. Pye a bon. Bravo. Gen Bondye, gen Bondye. Gras a li, pye m te kase, nèg yo ban m bal, wi. Gras a li. Ki ban m lajan, m fè operasyon m. Wi. Bon bagay. Mezanmi, m al la, veye w, wi. Pèsonn pa vle wè w nan zòn nan, non. Non, m konn sa, m konn sa. M gon nèg ki pran m la. Zanmi w, nèg ou te pran pou zanmi w ki te bon kè ansanm avè w la. Kè sa? An pa mi? Wi. M kase dan l anba la. M kase dan l. Misye pran m met nan kòlèt. Pout, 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 pout. Bam! Djòl al tire san. Li di m konsa, wi, se si. L ap antre nan baz. L ap antre nan baz. Di, ou menm, li p ap kite w menm fò w mouri. Li di gon moun, yon demwazèl ki rele Niya. La pa, m pa konnen si se. Ou tande, ou wè sa m ap di w la. Nou pa ka nan griyen dan. Ou konprann? Fò nou veye nou, fò nou ranble nou. A di la, jou zwazo fè, pow, zwazo chante, fò nou gentan aboute nou. Pase se bon moun nou. Se sosyal n ap fè. Ou di m nou kontre avè w, li pale de nou. Pou mwen m bliye si an pa mi ap viv. Se nan baz. Li di mande Bondye lè l ap bagay mwen, men mwen l pwomèt lanmò. Mwen l pwomèt lanmò. Mwen menm se sa manchèt an mwen an afè. Pa konin an mwen an afè. Di jou misye ta bare m, si misye pa gen zam sou li pou l vide m atè, konnen ka di m ap pase l pak an pak. L al site non m. Wi. Wi. Bon, m pa te konnen demwazèl. Yon demwazèl Niya. M pa te konnen. Kòlèg mwen sa yo, ay demwazèl sa, m p ap ba w manti, m sot lwen avè l. Wi, m sonje demwazèl sa te fè fas avè m, wi. Ah wi. Men podyab, yo te nan operasyon. Ou konprann operasyon yo? Yo te sipoze. M retire l nan bagay sa, kounye a avè m li ye kounye a. Bon. Ok. Se kò w te fou, ou geri kounye a? Wi, e lè nou te pran m nan te fou a, se yon taktik. Se yon taktik m t ap mete, m pa t fou. An nou fè yon ti avanse. Avanse. Ou konprann? Se yon taktik m t ap mete, se pa t fou m te fou, wi. Ou konprann? Tonnè boule m, tonnè kraze m. Nèg yo bay pou atougang lan, fò m manje sa. Fò m manje l. Pase m pa manje l, m ta pito gaspiye tout kòb mwen genyen. Tout kòb m genyen. Li pran m, li souke m, li vide m atè epi l pran zam mwen. Jou m konnen m p ap manje atougang mwen menm, mwen menm Tipo ki di sa. Jou m konnen m p ap manje atougang, mande pou m vòlò bèf yon moun. M ap manje atougang. M ap manje misye. Fò m manje misye. Frè m nan, kòman w ye la a? Anfòm. Alò, monchè, m byen kontan m rankontre w la a wi. Yeah. Monchè, m chonje ou te rankontre avè m, zanmi m, lè w te bay Pè Kolo bal la, m wè w te ban m yon chans, ou te kite m ale, monchè. Depi lè a, m pa janm ka rankontre avè w pou m di w mèsi dèske w te sove m non, frè m. Chè, e pa sa k nan tèt mwen la. M tèlman nève la, e aksyon m ta fè la. Sa k pase w menm, frè mwen? Monchè, pandan m chita devan pòt mwen lòt bò a la, epi m wè yon nonm ki vin sou mwen bagay, li vin sou mwen, li vin mande m djòb, epi bagay mwen pou mwen, ke m pa ba l djòb, li rale zam sou mwen, li pran zam sou mwen, li friz mwen, li pran zam sou mwen, apre sa li pouse m. Konsa menm? Wè misye, mande Bondye, m fou, m ap manje misye. Kyèt misye, bon, bon, bon. M mèt vann tout sa m gen fò m manje atougang. Frè m nan, ban m di w yon pawòl. M pa konn sa w gen a misye. Men mwen menm konsèy m ka ba ou. Ou se kreyati Bondye. Ou fèt à l'image de Dieu. Konsèy m ap ba ou. Asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Lè m fin manje atougang. Lè m fin tiye misye. Lè m fin tiye l. Zanmi m, ou pa ka pede fè san koule konsa menn. Fò w chonje, lè w te epanye m nan, jou w te tire pè Kolo, w te ka tire m konsa tou wi. Men se Bondye ki te pale nan kè w, ki te fè w epanye m. Zanmi m, m p ap ba w manti. Nèg sa w ap pale de li a, mwen menm li te fè yon byen pou mwen. M p ap ba w manti mwen menm, e priye m ap priye, m ap priye pou li. Mwen menm m pa konn sa w ap fè. Mwen menm m ap kontinye priye pou li. Ou menm degaje w, se kwè ou kwè nan tiye moun, ou kwè nan fè moun mal, mwen menm m ap kontinye priye pou li. Degaje w, Ale, ale, w a fè sa w vle. Fò m fin fè sa m vle fè a misye a, fò m fin fè l anvan. Ale nan wout ou, ale nan wout ou. Asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Pou Bondye chanje lavi w. Mèsi zanmi m. Apre lè m fin fè sa m ap fè a, apre sa, m ap pran Bondye pou mwen menm. Lè m fin fè sa m ap fè a. Mwen menm, moun k ap priye Bondye a avèk moun k ap fè mal la, kiyès k ap pran laviktwa? Viktwa se pou moun k ap priye Bondye. Bon, degaje w. Antouka, mwen, mwen di sa deja. M ap kontinye priye pou li. Antouka, ou twò bon moun. Si w ta pay neye nan yon dlo pou m ta kite w neye, ou twò bon moun. Lè yo rele w malbouga bon lafwa a, monchè, se pa fake lafwa non, ou gen bon lafwa. Mèsi. Gon lòt. Monchè, konplo sa k ap mare sou do w la. O Jezi, bay malbouga lavi non Seyè. Bay malbouga lavi non papa. Misye fè twòp bagay pou mwen, Jezi. Gen youn ki rele Atougang. A wè. Li gentan gen bòs ki ba l galil, ki ba l ozi, ki ba l yon djab ki rele Val, yo ba l M1. Sa bon twòp. Nan Indiana sa. Gon bòs yo tire, gon nèg yo fèk tire nan tò nan la. Se pandan m bay nan yon jaden, pandan m ap pase, m wè nèg la bay. Men yon bòs li ye, misye genlè rele, li konn sou yon machin. Kèt. Li di kòman misye rele. Son nèg, misye yo tire l. Yo gen nèg ki nan konplis bagay dyaman an tou. Yo tire misye. Tire y ap tire misye a, yo dèyè w. Sa di, yo di nèg la depi l jwenn, depi l tire w. E papa bon kè. Imajine-toi bien. Nou kwaze avèk Atougang nan, li kite l ale. Nou pa tire li! Malbouga bon lafwa. Kolo! Fò m di w byen. E gen de moun, lè w kwaze avè yo premye fwa, ou gad mantalite l. Wi. Ou gad sa k anndan l. Wi. Malgre m pa yon dye, m pa ka fin li moun nan. Men, m gon pousantaj. Ok. Men kwaze m kwaze avè l ankò. Takaje l anba kout bal. M ap jere. M ap jere. Koupe sou pa l. M ap jere. Nèg la plis kwè nan fè moun mal e Jezi prèske pou retounen. Kot sa w di nèg la pa ka konprann nan? Asepte Jezi kòm sovè pèsonèl li pou l sispann fè moun mal. Jezi ap retounen. E fou fou menn. Zanmi m ban m di sa. E fou misye genlè fou wi menn. Paske tout tan mwen misye ap pale pou kò l wi menn. Non, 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 ou pa ka kont opinyon nèg la. Ou konprann sa m vle di w lan? Nèg la se levanjil l ap bay, se Bondye l ap sèvi. Ou pa ka kont opinyon l. Baz, ban m di w bagay. Non, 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 kite m di w sa m ap di w lan. Kite m di w sa m ap di w lan. Ou pa ka kont opinyon l. Si Eli k te Eli, li pa t gen yon goud, li pa t gen manje, li pa t gen anyen. Bondye te resevwa l pran l a de men. Ou pa ka kont li, se yon mesaj l ap fè pase. Baz, m dakò avè w. E toutan nèg sa tou sal nan lari l ap pase. Ou pa tande sa m di w la? Li konn pa kite nou dòmi la wi menn. Tande, ban m di w yon bagay, ou pa konnen zanmi. Ou wè sa l ap fè la, travay l ap fè a la, se Bondye ki ba li. Ou pa konnen kay Bondye, se la k gen manje, gen lò, gen tout bagay. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di m ap di w, sa w wè l ap fè la, ou wè l ap mache tou sal. Ou pa konn ki mirak Bondye ap fè pou li demen si Dye vle. Ou pa ka kont opinyon pa l la. Èske ou menm, èske ou pa gen de seri de moun ki rich? Ou konprann? Ou menm, kijan w fè ou menm ou nan eta w ye a la? Sa vle di Bondye gen dwa li menm li poko pase ansanm avè l, men ou pa ka kont opinyon l. Pa kritike l ankò tande. Men ok baz. Pa kritike l ankò. M vle w rete, retounen nan anomal ou, konprann? Sa vle di, menm si ke ou pa ka ba l yon konsèy, ou pa renmen l, men jis pa di l anyen lè w wè l. Tande frè m. Konprann? Ou konprann? M vle w konprann sa m di w la. Dakò. Ok. Sa vle di, jan m di w la se konsa l ye. Ou pa ka kont opinyon l. Nèg yo tou a se Èbi. Èbi. Misye rele Èbi. Misye te fè m kado 100 dola avèk Èbi a. Èbi a. Lè l t ap mande. Ou te pran kòb sa? Sa k fè m te pran l, ou konnen. Men kòman m te pran l. Yo te fè m, li te met dyaman anba kou mwen. Li te di pou m te pale. Kounye a m di l konsa, moun ki gen dyaman yo, se yon nèg yo rele Bòs, Bòs Renòl ki gen dyaman, m ponpe l devan. Kounye a li di li fè m kado 100 dola. E sa k fè m te pran l. Wi. Ou di m Atou gang dèyè m. Wi, Atou gang. Gen Galil. Wouzi. Gen Wouzi. Tout kalite. M pa vè sa yo. Sèl sa m ap di w, pandan w ap mache nan zòn nan la a, fèt atansyon. Veye wo, veye anwo, veye anba. Fò toujou sispèk. Ou konn depi moun yo sot kontre avè w menm. Oh! Ou sa mete, i mete ajenou tè wi. E lè m di l engra, m di souf kout. Pou sa malpougra fè pou ou. Li di l ap antre nan baz. Nan baz bandi menm, m wè l ap fè apèl plizyè lòt baz l ap rele, m tande, m pa konn sa k ajanten an non, m tande l ap di, ajanten, ajanten, m bezwen w wi paske nou gen yon misyon pou nou regle e touswit. M pa konn sa k ajanten an, m pa konnen, si w konn sa k ajanten an se ou k konnen, mwen pa konn sa k ajanten. Pè Kolo. Pè Kolo! Antre lakay. Dakò. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, sitwayen. M ap vin sou, m ap rive sou ou. Wi. M pa konnen, bagay yo pa bon pou mwen la non. Pa gen jere tyen nan pòch la. M ap vin sou ou. M pa mache ak kòb sou mwen. Enben pa gen pwoblèm. Kòb mwen nan machin mwen. Wi. Oke? Dakò, sitwayen. Silvouplè, la madanm, kenbe l kout pou nou wi. Si nou pèdi l, se yon Bondye nou pèdi nan zòn nan wi. Dakò, mesye. Si nou pèdi mesye a. Ou tande? Dakò. Dakò, sitwayen. Wi. Oke, kote. Nan pa gen griyen dan la. M kwè w tande sa pè a sot di la. M kwè sa l di a e vre. Men li genlè e verite paske l site non tout moun yo. Site non tout moun li sa sa vle di ou panse se manti pè kolo ap bay? Non m panse pou n te ka ba l lajan pou. Ann ale mache. Fò nou fè moun konfyans tou wi. Nou pa janm fè moun konfyans. Yo, mafya! Oh, se se kot misye pral la menm? Gen la big man. Kot misye prale menn, misye prese konsa menn. Ti kwaze la big man. Yo menn, sa se misye la menn, misye pa menn. Sak gen la mafya? A ou konn bagay yo menn, non non. Respè. Nan moman ou te di m jete m konnen menn, m ap tou jete m menn. Sa m te pral tcheke anba la wi menn. Yo big man pa gen bagay kaka jete non menn, dyaman poko nan men nou ou wè sa map di w menn. Oh. Lè di m gon lòt plan menn, ou konprann nou paka fè kòmsi 100 koule ou konprann sa m vle di w la menn big man. Sa vle di pou n pa gen bagay nan men nou, èske ou ka al jete kòmsi al mawon ou pap tounen nan game? Oh map tounen nan game pi rèd. Sa vle di fòk gen bagay nan men nou. Oh a monchè. Sa vle di ti djèd la menn. Ok menn. Rasta ping pong menn. Nou di men menm misye k malpougra ankò fò n rive sou misye ou konprann sa map di w la menn. Sa vle di pou n rekipere dyaman an mafya. Se genlè gen dyab bòs sa. Konbyen m deplwaye nan mouda l pa jwenn li non menn. Sak pase menn? Pa gen dyab menn kòmsi mete dyab sou ou tou menn. Ou konn lari a fèt san dyab menn. Yo, si m jwenn misye. Bagay la se zam e dyab li ye menn, zam epi dyab menn. Kisa l ye menn? Kòmsi lè w fè degoudon menn epi w al lage l yon kote wi brother. Sa w di a e sa papa. Yo mafya, mwen m wè mwen menm m pap ba w manti patnè mwen renmen konsa m ye kòmsi nèg la ka fè kòve. Sa w di a e sa. Konprann? Nèg la e kòve l ap fè, sa e di gen kaka k ap fèt nèg la pete sou mwen menn kòve. Oh, mwen fè dife sou mwen menn, a seri d'Ayiti m ye menn, pitit a seri. Ayiti e pou l fè dife enpak sou mwen. E konsa pou l ye mafya. Sa vle di big man men sa l ap ye menn. E bagay kòmsi pou nou al mawon, nou al jete nou, n ap jete nou a bagay nan men nou. Deja. Pou nou ka fè rezistans, ou konprann sa m ap di w la? Deja. Lè n rive yon kote fò yo wè nou tankou wa. E tounen n tounen tankou nou tou rive tankou wa. Epi nou tou lide kòmsi pou e timoun lekòl fè sosyal. Nou vire bagay la an gangstè, nou sot nan gangstè epi n ap fè sosyal. Ou wè sa m ap di w? E konsa bagay la ye. Ok big. Sa vle di menn, frè, depi w jwenn resèt la kòmsi w jwenn manmzè menn, ou wè lè m ap pale avè w kòmsi fò w sou men w, si w wè m ap gade la fò w gade dèyè, paske m pa ka plede jete kou dèyè konsa, ou konprann sa m ap di w. Ey, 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 sa k pase la? Eskize sitwayen. Ou konn misye menn? E, e, on sèten de atougang m bezwen. Avanse, avanse, wi, m konn misye. Avanse! Kot malpougra? Eh, manman, m pa tann dat m pa nan sèk misye ankò menn. Malpougra blo. Talè, talè, papa. Ou pa gen telefòn sou ou? Wi, telefòn mwen wi. Ok. Baba yo. Bon sa. Yeah, big. M pa la misye non, avan m pete tèt mwen. Mwen menm, eh, ou sonje m te nan fè di la malpougra, m pa nan sèk misye ankò. M pa nan sèk li ankò. Se atougang. Yo refè m yo di m atougang dèyè l. M ap livre l. M konn tout bagay misye nèt. Yo, mafya. Woy! Woy, Jezi! Kiyès ki atougang nan? Kiyès ki voye w dèyè l la menn? Kouche! Fout kouche sou machin nan menn! Wi. Kiyès ou ye menn? An pami lòt level wi. Ki kaka misye ap vin di m an pami lòt level la menn? Sa k pase misye menn? Hein? Ou dèyè, ou dèyè atougang? Non, m pa dèyè l. Se yon enfòmasyon. Èske m an afè avè w? Se yon enfòmasyon m vin. Misye menn. Shit! Jezi papa. Epa, epa, wouch Jezi m mouri. Yo, kiyès ki voye w? Ki voye w? Kouche menn! Fout kouche sou machin nan. Ouvè bon, ouvè bon big. Wi. Yo. Enfòmasyon. Kot misye, men. Rete la, ba misye ap plede verifye, gade, men. Non, m p ap gade w. Yo, m ap eklate tèt misye. Fout ranje kò w. Sa k pase? Di yon pawòl, di yon pawòl, di sa w ap di a, men. Se Jezi w ap rele, rele Jezi rapid non. Gèt mwen yo di kouche tèt misye, men. Bagay, men. Misye ap lonmen nonm ou vin dèyè, men. Sa w ye? E pa misye konn malpougra, men. Wi. Ann pale, men. Wi, e enfòmasyon m konn. Fout ti dam yo mwen non, men. Wi, talè, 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 bòs. M konn tout bagay de li pou kont a l. Li gen dyaman nan men l. Non, talè, bòs la, talè. Li gen dyaman nan men l. El gen dyaman nan men l. Wi, li avèk yon lòt gwo bout dam. Ok. Tout bagay yo nan men l. Li avèk yon gwo bout dam nan men l, men. Wi. Ki l rele? Malpougra, li gen non, li gen djèt tou. Yo vire, men. Yo, retire sak nan figi w la, men. Wi. Sa vle di se li, e li gras la ping-pong nan? Wi, e li menm li toulède. Oh, shit! Li menm li toulède, se avè l m te, li konnen m byen wi. M te fè dil la avè l, li pran tout dil la nèt. Li pran, m pa gen zam, m pa gen zam. Kot zam ou? Kot zam ou? Kot zam ou? Lè m wè m pa bon, m antere. Kot zam ou menm? M antere zam. Fout retire de nan djòl misye. M antere zam nan, m antere zam nan wi. M antere zam nan, m wè m pa nan dil ankò, m pa nan anyen. Tout bagay yo nan men misye. Yo, ou tape misye byen menn. Ou tape misye. Wouch, wouch manman. Wouch. Men kaka mare w la menn. Met mare w sou ou menn. Pa gen vòlè la menn. Ok. Non, se pou, te pou, m pa te pou cho wi. Epi sa e pou misye menn. Wi. Telefòn mwen wi. M konnen m renmen kepi menn. Kenbe kepi a menn. Wi. E m konn enfòmasyon de misye nèt. Sa e telefòn ou? Wi, avè m fè apèl wi. Kenbe pou misye menn. Ok bòs sa. Bòs sa pa kenbe pou ou menn, w ap mete mayo sou ou, y ap kenbe pou ou. Wi, wè devan dèyè. Li pa devan dèyè zanmi. Sa k pase? Wi, kounya la, m konnen yon jou, ou ka bliye m. Se mwen ou te moutre foto l. Kòm misye vin di mwen ke se mwen, m janm bliye moun menn. Wi, ou te moutre foto l, m te di m pa konnen l. M konn mouche byen. Ou konnen, ou konn misye. E pou te di moun ou pa t konn misye menn. Ou te di moun ou pa t konn misye. Kounye a kot kokayin nan frè? Woldòf! Sa k ap pase konsa menn? E pa vre monchè. Misye pa konn zòn nan menn. Di misye la pou fè koub la, la pou ekstra blan an kanpe. E asou ekstra m ye. E yo dat m kanpe m ap tann misye la. Ou konnen m pa ret nan lari m pou kò m, sa se pou kò m kounye an menn. M pa ka kanpe nan lari tout tan sa menn. Se nimewo a non m gen avè w menm, ok. M te di w m ap pran 70 mil dola, m tou mache avè l pou vin voye ba misye l, de misye moutre m pa l bon, m tou ba li l. Dekanpe m, dekanpe m, dekanpe m. Di rele misye, di misye sa. Di misye fè koub 6 la, la kwè e, misye Lexia a kanpe. Blan. Ya, ou mèt di misye sa. Enben ok. Sa w genyen? Malpougra, m chanje. E pa ou menm ki te nan baz ti vòlè yo? Ou konnen jan sitiyasyon peyi a te ye, Malpougra. Dèt retire zam, m pa gen anyen sou mwen non pè a. Vire, vire, vire! Ok, pa ou menm ki te nan baz bagay ki se, se, se la. Ki te gen de mafidèm, ki te gen lòt, ti kalawouj la. E peyi a k fè sa, Malpougra. M chanje kounya, m chanje kounya. Sa w fè kounya? Ah, m kretyen m ye, Bondye chanje lavi m, m deside kite bagay sa. Ah, m byen kontan, ou fè yon bon chwa. Ou konnen pè Mal. Ou fè yon bon chwa, m ta swete w, m ta swete w kenbe nèt. Nou gon mòd. Ou gentan rale zam sou mwen. Ah wi, egzakteman, m pyeje la. Malpougra, ou gen zam kounya? Antoulèka, ou fè yon bon chwa. M ta swete ou pa fè menm jan avèk Ajimal ki te vin konvèti apre sa l tounen menm kote. Non, m pa fè sa, m pa fè sa. Men kenbe la, chache met chibit nan zo bwa tèt ou. Gen bagay pou nou viv. Ok! Chache met chibit! Ebyen ok, m kontan wè pè a. E pa gen pwoblèm. Pè a gen zam mesye. A wè kòman l te ye. Mèsi Bondye. Wè. M renmen sa wi. A wi. Ou vrèman aktif. E ou sonje sa pè Kolo te di nou? Ki sa? Pa raple w? E, m sonje. Nou se yon moun ki an danje. Yeah. Bon. Talè, m pa save nimewo ki te rele w la. Nimewo ki te rele w la. Ki te ban mwen. Ou tounen nan bagay sa toujou? Egzakteman. Oh my God. Poukisa w di sa? Kòman sa w vin tounen? E pa jalouzi w ap jere la o? Jalouzi de what? Met nimewo a, fè rapid. Mwen pou mete l pou ou. Fè rapid. Ok, e de dènye chif yo m te bliye. Alo, bonswa. Wi, alo, bonswa. E silvouplè, se yè swa nimewo sa te rele m epi lè m tounen lapèl la m pa t jwenn li. Se pa Félix? Non, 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 se pa Félix cheri. Non, pa gen pwoblèm, menm si w twonpe yo. Malgre sa, li pa fè, li pa deranje m ditou, paske m twouve w gen yon vwa dò menm. Oh! Oh Lord! M ta swete w bèl menm jan a vwa a. Ah bon. Mwen se bòs bèl papi cheri. Bòs bèl papi! Ou byen tonbe. Paske ou twonpe epi ou tonbe sou yon bòs. Ya kòkòt. Bon kòm m sou travay m panse lè m rive n ap ka dyaloge plis. Ou vrèman ou nan plis tou? Merci. Dakò la bèl samann? Oh dakò. Ou dakò m rele w konsa? Ok ti madanm. Ya, pita n ap pale. Merci. Orevwa samann. Pòte w byen. Mwa. Bisous à toi aussi. Mwa. Bèl vwa men. Bèl papi? Wè bèl papi menm! Yo kwè se te moun ki te gen kisa sa, son ajans. Damn mesye. Ou wè ti pitit la nòmal li menm. Menm lè y ap trayi w vre, ou pa ka viv san yo. M pa nan ploge avè w kounye la. Ann ba l ti randevou, ba l yon ti kòb epi yon ti wap manman. Se sa l ye. Pitit la pale avè m menn, vwa l sèlman menn. Chè, kò m fè chè de poul wi menn. M ta swete bèl timoun sèlman. Bèl papi t ap pran m. E mwen wi! E mwen wi! Te gen de moun rele nou nan telefòn, nou te gentan cho, nou te gentan frèt. E nan konsa te jwenn nenpòt moun sou Facebook, nou pa konn si se dyab li ye. Wè, moun yo ta pral pote tèt ou, moun yo ta pral pote kò ou. Ta pral pran dyaman m nan pote ba bèl papi w la. E m konnen nan konbinezon avè l. Gen nan konbinezon avè l papi. E m ap fann tèt ou menm. Epi devan. Al nan randevou avè l. E mwen wi. Kote gen nimewo? Kote gen nimewo? Li bon konsidere wa. Kote gen nimewo sa? Nan fann tèt ou la. E pou di m kòman fè gen nimewo? E pou di m kòman fè gen nimewo? Hein? Kòman fè gen nimewo? E sa m mesye konnen la? Li rele w, se se la, hein? Ou pa konnen, ou pa wè li rele. Kòman ou pa konnen ankò? Lè w al achte sim sa kòman? Emisyon l di m li gen, li gen yon bagay l ap livre m wi. Ebyen egzakteman, men nimewo a m bezwen konnen kòman l fè jwenn li. M pa t wè ajan Willy l te di m. An vòto la. Ou pa konnen m ap vin pran nan kou pa konprann la mwen menm. Ajan Willy de what? Atansyon tande. Atansyon. Rale zam sou mwen. Kòm m pa rale zam sou ou a? An, jiska mentnan ou pa fè m konfyans. Konfyans nan kisa? Nan la tou pou m rive nan konfyans a Bondye. Ou konn fè gen nimewo w. L ap rele w ap vin di sesi, ap vin di sela. Mwen lè bliye si nou fè yon sèl. Ou bliye? Wi m konnen nou fè yon sèl wi. Toujou, toujou gon sèl. Toujou gon sèl. Men sonje, divizyon an toujou o pwofi. Bèl papi ap rele w. Ou gen chans, se pa e pa Nial te. Kòm m wè son, kòm m wè son lòt bagay li vle fè, yon lòt plan. Men, malpougra bon Ou genlè pa wè tou se ou k sove lavi m la. M ta pral kwaze avè l, li t ap tire m. Ou genlè pa. M pran dyaman l wi. A men wi m wè sa wi. Alò w panse l t ap rete konsa gade M wè sa wi. Je l gade konsa? M wè sa, m t ap kite w ale wi. M t ap kite w ale. Men tou, nan fen an tou, m te ka vin kwaze avè l tou, m t ap elimine l plat! Devan. Ou kite emosyon. Pa gen kesyon de emosyon. La pa gen afè de emosyon. E pran, e byen pran tèt. Sa wi. Pi devan madam. pa renmen jan m ap trete w. Ki jan m trete w? Ki jan m trete w? Gen kote ou pran, se lang ki vini pou pran, n ap pran lang. Men gen kote si aji m aji avè w, m ap aji avè w. Misye. Jezi. M di w m pa vle wè misye a. Chita menn, chita. Si yon moun ap fout ap pase la, chita plat menn. Wi. Yo Big Man nan trezò mwen menn. Mafya an trezò mwen. Pase mwen pou fè tèt misye menn. Yo, sa k pase mafya? Sa k pase? Chita, m fout di w chita menn. Chita menn. Chita. Wi. E Rasta. Chita bòdè. Rasta ban m di w. Li gen lè, gen de lè. Li defòme, li defòme tèt li, li mete yon djèt nan tèt li. Apiye nan mi an bòdè. Yeah. Gen de lè. Chita pou tout moun kòmsi menn pou nou ka wè nou nan dyalòg la. Tankou zanmi nou ye. Fout ou kout bwa la nan tèt ou avèk tout bagay. Tèt ou deja fè tyason pou ou la madan. Sak zanmi nou wi. Pa radoto la. Yo, sak pase mafya? Misye konnen m byen wi. M konnen w, m konn pale avè w. Kaka mesye. Kote, kote, kote djèd la Big Man? Djèd la? Kote djèd la? Wouch, manman, wouch, wouch, tèt mwen pete. Kote djèd la mafya? Tèt ou pete sa. Sak pou ou monchè? M ap pale, m ap pale. Djèd la. M tande w ap mande pou Atougang, sa w bezwen menm? Wi, se pou kòmsi m t ap mande pou m te ka bay enfòmasyon de djèd la. Djèd la ki djèd malpougra? L avèk gwo fanm nan tout byen, tout li gen lajan, li gen dyaman, tout bagay sa yo nan men l nèt. Sa w di menn? Wi, m ap bay enfòmasyon de li menm nèt, tout enfòmasyon. Ah! Bon sa m son vòlè li ye gen kontak bèl papi. Woy mouri. Gen kontak bèl papi. Wi. Fout yo antre zam ou menn, m pa fout yo antre zam ou menn. Yo, sa telefòn nan ap fè nan men w menn? Oh! Sa pa gen kòd sou li non bòs, sa pa gen kontak bèl papi. Ah, misye vòlè li ye. Hein? Misye vòlè li ye. Bèl papi a. Wi, bèl papi a. Bèl papi a dèyè, dèyè rasta tou. M ba l enfòmasyon tou. Se enfòmasyon m ap bay de vòlè a. Enfòmasyon. Enfòmasyon m ap bay. Misye pa bon moun, li gen dyaman yo nan men l vre. Li gen dyaman yo nan men l vre. Bon sa, bon m wè si m ka fè menm jan avè w tou men. Woy, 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 wouch, woy, woy. Yeah. Mezanmi. Wi. Paske ou konnen konsa nou gen fout misyon kout pye ankò m tande se tout sa menm. Kyèt manman m, mezanmi. M pa anvi tande vwa w menm. Ou vin ba nou enfòmasyon. Wi. Sa w gen a misye? Mwen, li te nan baz la avè m. Mwen di l la nou. Retire, kòmanse retire sim ou an sou sa la. Retire sim nan. Ou te gon telefòn ou te gen bezwen? Wi, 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 wi. Non, sa pa enterese m, li mèt tou pran l. Non, telefòn sa m poko ap bay misye non. Oh wi. Ann ale brother. Wi, nou te fè yon dil ansanm, ni jwenn kok, e pa kokayin non. Epi n ap deplase. Li, e, dyaman. Ou pa renmen kepi ankò? Dyaman. Tout bann zo kenbe l mwen m ap fè. Sa k pase w la menm? Dyaman. Li gen dyaman nan men l. Li fè dil, li fè dil, li fè dil, li gen lajan, li gen dyaman nan men l. Pa janm bon anyen epi pran tout zafè sa menm. Kay moun manje wi, moun ki ede m. E nan lari m ye kounya. Kòman w fè misye lage w menm? Li lage m kounya la. M te mande dyaman pa m, li ban m dyaman m al vann li a yon blan. Ou gen dyaman nan men w epi w pa fout Mezanmi! On blan pran l! On blan, on blan, on blan pran l! On blan pran l! Depi lè a m pa gen dyaman nan men m, malpougra! Malpougra! Ban m tout kontak misye menn. Rapid menn. Kontak kiyès menn? Ban m kontak tout moun ou konnen. Wi, kontak ou konnen nèg ki gen dyaman. Nonm w ap chache menn. Èske E pou te ka ede m, te kou ede m, m t ap fè w jwenn nèg yo. M t ap fè w jwenn yo. Rapid, rapid, big man. Wi. Kontak bèl papi yo do kontak kiyès? Fout bay misye kepi w kepi menn, misye fout pran kepi m, l ap met atè menn. Ki kaka misye ap vin fè m la menn? E pa sa pou konnen, e pa fòt mwen bòs sa. E pa fòt mwen. Sa vle di m bezwen manyen misye atè a. Mezanmi papa. E kontak bèl papi. Yo pran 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 nimewo a menn. Big man ou pa e pa telefòn nan nap pran non menn. On telefòn pral pase menn. Pran pran ou pa gen telefòn sou mafya. M pa gen telefòn sou mwen non. Jezi papa. Papa edem non seyè. Banm banm. Tande brother, ou te konn kòd bò, ou vin di konsa bon se si bon se lòt bò a menn. Men mete nimewo misye a sou sa menn. Bay nimewo a menn brother. Èske ou konnen yo de tèt oubyen wap bay yo? Bon m gentan wè kontak la, m gentan wè. Men yo tout ni pa malpougra la, men pa malpougra men pa bèt. Mezanmi. Wap bezwen peye hein? Ou wè tout kontak yo frèm. Wi. Oh bòs la li gen kontak Nia tou wi. Wi Nia e li k avèk rasta ping-pong nan. La rasta ping-pong tou. La rasta ping-pong. Mete do pyel, mete do pyel. Wi pa tirem, pa tirem nan pye mwen. Pran nimewo a? Wi. Yo ou di konsa. Ou di ou konn Wi. Konn malpougra pa vre? Wi m konnen l byen bon e kòlèg mwen. Wi li menm ki defòme tèt li, met on djèt nan tèt li. Lè nèg sa nan lari a dedouble rasta, pipo. M pa mande w blag la non. Wi pa ok. Ou vin fè djòl ou fè bòkyè plede radote. Epi Big Man ou wè e lè m mande w on bagay tande pou di l tande. Wi bòs mwen. Yo mafya, ou mèt kite misye ale. Wi. Kot telefòn nan ou pran l? Kenbe telefòn nan nan men w. Anben ok. Big Man ale non. Bòs sa, talè wi. Ou konnen l di konsa la ti la ban m kontak la fò l gen telefòn nan men l. Wouch. Kon telefòn sa ou ka bay misye menm tout enfòmasyon pou di konsa la menm. On telefòn a doub ekran la menm. Resèt li ye menm. Wi. Yo deplase kouri. Wi. Depi di w sipoze ban m tout kontak la. Gade, kenbe la, kenbe la. Mwen kite la, Lage chè bagay yo menm. Bay ni telefòn nan tou, ok, jan w di a m dakò, m respekte sa w di a wi. Ok. Men pou nou ka rele misye nou jwenn li. Wi! Ou bay nimewo la men mafya. Wi, nimewo pa m nan? Wi. 37 74 77. Ebyen ok, kouri! Wi. Ou santi tout sa w di yo sèten paske m wè tout nimewo telefòn ou e 7 ki ladann. Wi. Sa w di yo sèten? Bon nimewo, bon nimewo. Ale mafya. Wi, mèsi anpil. Yo wè depi w pa ban nou enfòmasyon, kote nou jwenn ou n ap pran nou. Wi, m ap ba tout enfòmasyon nèt. Yo deplase! Wi. Pa gad dèyè.